Kominikasyon elektwonik pa emay, pa imel. Hey! Once again, ban m tande, ban m retande misye ankò. E senatè li ye, pran responsablite nou. Nan ye. Fè m tande sena, nan ye, nan ye. Elektwonik pou yon difamasyon son pa ekri, pa imaj, pa pwopo ou mwayen odyovizyèl, pa vwa de près, swa pa ekri, imaj, radyodifizyon ou pa mwayen odyovizyèl, pa kominikasyon elektwonik, pa emay, pa imel. Erezman pwofesè Youri te la. An kòmsi pou nèg a e nan sena l vin aprann li. Pa rimay. Men Bon, pran ti poz, pran ti poz, pran ti poz.